Sa k ap fèt, bro? Ou konnen nou la, nèg poze anba raketè nan Brezil. Kòman? Sa ou gen yon tris konsa, pa di m se jalou w ap fè pou ti sè w la ki fèk vini Brezil la non. Pito se te jalou, bro. Ebyen, sa ou genyen menm? Maestro, ou wè kijan travay di nan Brezil. Ou pa bezwen di m, se mwen ki ta pou pale avè w. Ou konn JPP, pa vre? Mwen pa fin wè kiyès non. Yon ti patnè nwa, kakòn cheve krepi. Misye toujou ap mache nan zòn nan yon gita nan men l. Ah, kounye a m wè kiyès. Ou konnen misye pase lakay la, li prete telefòn madanm mwen, epi l vin vann mwen l ankò. Sa w di m la? Jan w tande l la. E kòman madanm ou fè gen yon telefòn epi ou pa konnen l? Pa fè sa. Konpayi a pa fèt pou nou sèlman. Telefòn nan gen apèn gen 3 jou. Epi e kounye a, kisa w fè pou misye? Mwen menm ak madanm mwen nou al arechèch de misye pou n fè yo arete l. Ah misye mal fè l vre wi, bagay m pa ta janm panse misye fè la. Ebyen bro m deplase wi, m la lontan. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Si w ta wè misye, wa bon, wa fè m siy. Tèt frèt. Ya. Oh cheri, sa w gen w chita konsa? Ah, ou konnen w pa la, e m pa gen telefòn pou m distrè m. Se vre wi, telefòn nan kite distraksyon lè m pa la, men JPP pase l rete bouda l. Ou mèt poze w, n ap kwaze l kanmenm cheri. An, ou panse l ap fin fè sa li pase nan zòn nan ankò? Bondye konn fè mirak, n ap kwaze l kanmenm. E si l pase, kisa n ap fè l? N ap kenbe l, n ap bat li nan tout tèt li pou l remèt nou telefòn nan. Ah, cheri, isit la moun pa bat moun nenpòt ki jan. Se vre wi. Ebyen, n ap mennen l bay lapolis. L ap pi bon, cheri. Telefòn ou te wè nan men m nan, se li menm wi ki te vann mwen. Kisa? Serye wi. An! Sa vle di, li pran telefòn mwen, li vin vann ou ankò? Ebyen, JPP sa pa senp. Ou pa tande non? JPP, jan l pase l pase. Ebyen, li resi kontre ak zo grann li. Ou m tande yo se nèg kapoti, nèg kapoti pa pote pantalon yo pou bèl twal. Humm, se sa? Ebyen, m ap vini cheri, m pral di yon bagay deyò a. Dakò boo. Ey, e pa JPP sa? Wi se mwen, sa k pase ou rekonèt mwen? E pa depi lè w vin lakay la w pot telefòn nan m pa janm wè w ankò. Se vre, a pa wè m jodi a? E pa son miyò ou ye? Oh, mwen twouve w frekant anpil wi madam. An, m frekan? Ebyen jodi a w kale m ni telefòn mwen ni kòb mari m nan w te pran. Jan w vle l la. Sa k gen la, sa k gen la? Cheri men JPP. Dat m ap chache w. M met moun siveye w tout kote. Jodi a nou kwaze bab pou bab. Oh, kòman sa ras? Jodi a w pral remèt tout sa w te pran. Cheri, kòm ou te di nou p ap bat li, n ap mennen l nan komisarya. Pran bò sa. Oh oh, apa nèg kapoti se dyab yo ye? Sa vle di cheri, yo pral disparèt nan men nou. Enben sa n ap fè, nou prale? Ann ale cheri. Ki bò n soti konsa? Nou sot fon sezisman la baz, son bagay grav. Kòman sa? Sa k rive nou? Ou sonje m t ap eksplike w kisa JPP te fè m? Wi, mwen sonje. Monchè, nou sot kwaze a misye. Nou ta pral mennen l nan komisarya ki pi pre a, misye disparèt nan men nou. Sa w di m la? Jan w tande l la. Depi pòch nou bon, mwen ka ede nou kenbe misye. Ou kwè w ap kapab vre? Si m pa t ap kapab, mwen t ap di w non. E se poutèt m konnen m kapab, mwen konnen ki kote m ka jwenn misye trè byen. Konbyen kòb pou m ta ba ou la? Fò ta. Ou gen 1500 reyèl sou ou la, kounye a la? M pa gen tout kòb sa non. Konbyen ou gen? M gen 800 reyèl. Ebyen ou mèt bon mwen, rete tann rezilta, m ap ba nou misye nan men. Ok. Ebyen, dakò, n ap rewè ankò. Pa gen pwoblèm non.